Jodi a m salye nou nan non presye Jezi Kris de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Tout moun ki sou chanèl sa, mwen renmen nou anpil e m kwè nou renmen m tou e nou renmen travay k ap fèt la. Jodi a mwen pote pou nou yon gwo demon, yon gwo bout tonton demon ki site plizyè fwa nan Bib la e anplis ki ap manifeste depi dan lantikite jiska no jou la l ap manifeste. E m ta swete nou mete Bib nou prè paske m pral ba nou vèsè pou nou pou nou li avè m nan moman sa. Avan m kòmanse, m ap di nou sa, tanpri si nou renmen travay sa m ap fè a, pa fin tande videyo sa san nou pa abòne a chanèl la. Lè nou abòne a chanèl la, se pa jan nou wè tout moun konn ap di nou abòne yo, se pou nou ka jwenn tout videyo ke tout mesaj ki vini yo, pou nou ka jwenn yo, tout mesaj nou lage yo. Demon sa, e se yon gwo, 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 gwo tonton demon. Demon sa li menm men wòl li. Depi dan lansyen testaman, demon sa se timoun li manje. Tifi, ti gason, ti bebe, depi nan vant manman, apre nesans, li manje yo tout jan. Men, demon sa li plis manje timoun. 90 pousan se timoun li manje. E demon sa, avan nou ba w plis detay, n ap fè yon kout lèkti. N ap fè yon kout lèkti nan 2 Wa 23. N ap pran le vèsè 10 dabò. Le roi souilla Topheth dans la vallée des fils de Hinnom, afin que personne ne fît plus passer son fils ou sa fille par le feu en l'honneur de Moloch. Sa k fè nou pa t gentan ba w non an, nou te vle retire non an dirèkteman nan Bib la pou ou. Molòk sa a se yon dye, yon dye, e se dye sa a, moun yo te konn fè sakrifis yo, e sakrifis imen, sakrifis timoun, e pou w jwenn favè nan men l, pou li beni w, pou li fè w gran, e pou li bay selebrite, li bay pouvwa. W ap wè anpil nan dirijan nou yo, nan ansyen yo, w ap wè yo le pli souvan yo tiye timoun. Depi nan vant manman yo konn pike timoun nan, konsa tou yo konn touye timoun nan lòt fason, pile nan pilon, fè kèlkonk, e pran kè, touye timoun nan nenpòt fason. E demon sa se san timoun menm li bwè, se timoun menm li manje. Sa l ye timoun yo, yo pur, yo sen, yo plis pwòch de la favè de Dye ke nou menm. Sa vle di, lè yo tiye timoun yo konsa, yo konnen byen y ap atriste Bondye. Yo atriste Bondye lè yo tiye timoun yo konsa. Se sa k fè demon sa, li menm li nan travay li, se tiye timoun, sakrifye timoun, manje timoun. Se poutèt sa, nou menm nou travay konsa. E, n ap ba w yon dezyèm vèsè, kote non demon sa site nan Ansyen Testaman toujou, avan nou rive sou Nouvo Testaman an. E, Tu diras aux enfants d'Israël, Lévitique 20, vèsè 2 dabò. Tu diras aux enfants d'Israël, Si un homme des enfants d'Israël ou des étrangers qui séjournent en Israël livre à Moloch l'un de ses enfants, il sera puni de mort. Le peuple du pays de la pidra, le lapidera. En moi, je tournerai ma face contre cet homme, et je le retrancherai du milieu de son peuple, parce qu'il a livré de ses enfants à Moloch. Souiller mon sanctuaire et profaner mon saint nom. Si le peuple du pays détournera ses regards de cet homme, qu'il se livra de ses enfants à Moloch, et s'il ne le fait pas mourir, je tourne moi ma face contre cet homme et contre sa famille, et je le retrancherai du milieu de son peuple, avec tous qui se prostituent comme lui, en se prostituant à Moloch. Moloch sa se yon dye, e se di nan dye yo gen sa yo rele yerachi, gen sa yo rele volim, gen sa yo rele gwo, gen sa yo rele piti. Sa se yon gran bout tonton demon. E nou gen pou nou pote ba ou anpil ladan yo toujou, ke non yo site, wòl yo. Demon sa k rele Molòk la, nan tan pa nou an la, kijan l aji li menm? Li aji, li frape jèn fi yo anpil nan moman sa. Lè yo ansent, li fè yon, li mouton montay devan yo. Lè yo ansent, tankou se timoun nan lekòl, li nan elemantè, preparatwa, mwayen, e klas segondè yo tou, li mouton montay devan yo, si yo ta tonbe ansent kèlkepa, epi li fè yo wè, e pafwa, Dyab la fin pouse w pou tonbe nan peche a, lè w ansent kounye a la, Li gon jan l fè w wè bagay yo. Molòk gon jan l fè w wè bagay yo. Li fè w wè se yon montay ki devan w, ou pa kijan w pral fè okipe timoun sa, kote w pral jwenn lèt, jan bagay la di la, jan bagay, jan peyi sa ye la mesye, kote m pral jwenn? Epi sa w tande a la, Molòk gen w, Molòk fè gòl sou ou paske timoun sa, ou pral nan yon sant, ou pral nan yon lopital kèlkonk, ou fè yo retire timoun sa osinon w bwè, bwè de remèd ki espesyal pou sa, pou retire timoun nan, la depi w fè sa la, Molòk manje timoun sa. Se youn nan pi gwo fason li bwè san anpil. Li bwè san anpil. Des milliers, des millions d'enfants sont sacrifiés chaque année avec cette pratique barbare. Pratik kitaj. W ap wè le pape siyen pou kitaj. Pou avòtman. Sa vle di avòtman se youn nan fason Molòk bwè san anpil, li manje timoun yo anpil. E li konn antre, tankou jan nou wè la, li antre nan yon chèf deta, epi chèf deta siyen. Wi, nou gen dwa retire timoun. Se yon pi gwo krim! Rache yon bebe nan sen manman l, nan matris manman l, ou rache yon timoun. Nou wè kijan Molòk ap frape la nan tan sa la. E moun yo avèg, yo pa vle wè, yo pa vle konprann. Lontan fò w te pran timoun nan w al griye l nan yon founèz a dant pou w sakrifye l pou Molòk. Kounye a pa gen sa. Kounye a wè depi timoun nan nan vant ou, Molòk jwe nan lespri moun yo, l jwe nan nanm yo, li jwe nan may yo. Epi w annik wè bagay yo twò di. Osinon w wè mwen menm m gen bèl ti tete, talè tete m pral lonje, yo pral rele m granma, yo pral rele m manman. Epi fò a yon moman done fò w manman wi. To ou ta fò w manman wi. Sa vle di fòk ou asepte l lè l vini an. Pou la glwa de Dye pou w asepte l. Fòk a fon deklarasyon mwen m pap bay dyab manje timoun nan. Lè w retire timoun nan se dyab ou fè manje l wi. Men domaj ou sakrifye kò l. Men nanm timoun sa yo repoze paske Bondye yo inosan. Ou fè yo soufri, yo bwè san yo, men nanm yo, nanm yo repoze paske yo inosan. Yo ou bwè, ou fè bwè san yo sou konsyans ou. Sou konsyans ou, se ou k livre yo pou yo bwè san yo, men Bondye pran nanm timoun sa yo. Dyab la bwè san sa yo ou ba yo l, men nanm timoun sa yo, yo repoze paske yo inosan. Yo apwoche de la pureté de Dieu, paske yo poko peche volontè. Molòk se jan de timoun sa yo l manje. Se nan jan de moun sa yo, se jan de vyann sa yo ki fè l plèzi li menm, demon sa. Chak demon yo gen wòl yo. Nou gen pou nou pote lòt demon ba ou, tankou lè Azazèl, lè tout demon sa yo nèt, nou gen pou nou pote yo ba ou, ba w wòl yo, kijan yo enfliyanse sou moun, ki travay yo. E n ap gade anpil fwa, lè moun nan bezwen pwisans, li bezwen pouvwa, li bezwen nan bagay politik, li bezwen pran yon dimansyon pou l fè moun konnen l, pou l gen popilarite, pou l sedwi moun, le pli souvan li fè sakrifis sa. Lè l fè sakrifis sa, li vin jwenn favè Molòk, epi kounye a tout moun tounen rega vè li. Paske le monde est au malin, le monde est sous la puissance du malin. Se malen k ap dirije mond lan pou jwenn favè nan men malen, fò w fè sakrifis pou malen. M panse nou konprann e n ap ede m avèk travay sa a. E pou nou m ap fè l menm. Pa janm bay moun bay yon jèn fi konsèy pou l retire yon timoun. Yn fwa ke ou ba l konsèy pou l retire yon timoun, ou kontribiye nan sakrifis y ap fè pou Molòk yo. Ou kontribiye. Nou genyen ankò, nou pral moutre w kote non towo sa site ankò. Gwo bout tonton sa. E se yon tonton ki vrèman gen level. Nou pral nan Levitik 18. N ap kòmanse nan vèsè 20. Tu n'auras tu ne te livras aucun. Sa e nan Levitik sa, lè Bondye t ap pase lòd. A ban nou li vèsè 20 an pou ka konprann sa Bondye t ap di. Tu n'auras point commerce avec la femme de ton prochain. Pour te souillir, pour te souillir avec elle. Sa e pou pa konvwate, pou pa tonbe nan plezi avèk fanm pwochen w. Epi l di w, tu ne livreras aucun de tes enfants pour le faire passer à Moloch, et tu ne profaneras point le nom de ton Dieu, je suis l'Éternel. Li di w, piga w livre timoun ou a Moloch, epi piga w pwofane non Letènèl. Letènèl se le nom du Dieu tout puissant. Nan Egzòd, li te di Moyiz, je suis, j'étais, je serai, je suis celui qui suis. Sa vle di li etènèl, li la, li te la, li la, l ap toujou la. E nou pa konnen non Bondye dirèkteman, se pa yon non ki livre konsa. Se poutèt sa nou di Letènèl. Nan an ebre yo pran YHWH. YHWH, tout kote ki gen Letènèl nan ebre a, se sa yo mete, ki siyifi Letènèl pou yo. Epi m ap ba ou vèsè presedan pou wè, e sa ki presede l la pou ka wè ki sa Bondye t ap di toujou. Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme, c'est une abomination. Ou tande? Li pa di de gason pa ka kouche sou yon kabann non. E pa sa l di. Ou ka kouche sou yon kabann a yon frè w, yon sè w, e kèlkonk. Men li di w, ou pa gen dwa kouche jan w wè yo kouche, jan w ka kouche yon madanm ou, yon mennaj ou, kèlkonk, sa w ta kouche a yon fiyanse w, yon madanm marye w, menm nan sèk peche, nan sa adiltè ou fònikasyon, ou jan w wè w kouche yon fi, ou pa dwe antre nan sistèm sa a yon gason. Epi l di w, tu ne coucheras point avec une bête pour te souillir avec elle. La femme ne s'approchera point d'une bête pour se prostituer avec elle. C'est une confusion. Ou tande? Sa vle di, sa k fè m rive jis la avè nou, se pou m ka moutre nou, lè Bondye t ap pale, l t ap pase lòd li, li te tou touche Molòk. Sa vle di, Molòk se yon dye ki bay pwoblèm anpil. Yon ti dye, de I E yo, de I E U yo, ki bay pwoblèm anpil. Li mete nou an gad pou nou pa livre timoun yo, sakrifye yo pou Molòk. E m swete nou konprann, e m swete nou renmen travay sa, m swete nou abòne ak chanèl la, m swete nou sipòte m jan nou kapab. Paske pi bon fason nou ka sipòte m nan travay sa, se abòne epi pataje l pou moun ka wè l, pou moun ka tande mesaj Bondye a. E nou di w sa, chanèl nou an li pa monetize, se yon chanèl nou fè pou la glwa de Dye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pran swen nou, e ke nou swiv tout rès etid yo pou nou ka konnen tout kalite gwo demon k ap bay pwoblèm aktyèlman la. Amèn.